Nou live la, jodi a la, jodi dimanch lan, e n ap rapwoche mesye sa la, nou wè ki genyen anblèm sa nan men l ki make Lock them up. E jodi an la, se kisa ki gen la menm, m ta renmen konnen avan tou, se kiyès ou ye? Mwen se Jean Dely e m vin sipòte mouvman Gregory Toussaint, paske li gen yon bèl mach k ap fèt nan tout state yo, mwen vin sipòte l. Ok, men mach sa jodi an ki ap fèt la, nan ki objektif mach sa? Oh, mach la, objektif mach la, e paske nou bezwen yo tire rad do kale yo, paske nèg sa yo kraze peyi a, yo mete peyi Dayiti tounen yon lanfè. Nou bezwen tout, nou bezwen yo sòti, paske nou dwe arete nèg sa yo. Ok, men nou wè ou genyen anblèm sa nan men w ki make aba kòripsyon an Ayiti, men jodi an, èske se pou sa nou leve kanpe la egzakteman? Wi, se pou sa nou leve kanpe, pou ta sa menm, nou bezwen nèg sa yo sòti, paske si nou gen toujou gen gran bandi ak kravat sa yo, Ayiti p ap janm delivre. Ok, men jodi a nou wè ke nou reyini anpil moun, anpil Ayisyen, anpil moun reyini la, èske tout moun sa yo ki la, èske se moun ki vin sipòte mouvman an? Nou tout vin sipòte mouvman an, nou pa bezwen moun sa yo ankò, nèg ki pase sou pouvwa yo, yo kraze peyi Dayiti, nou pa kapab avè yo ankò. Ok, si gon mesaj ke w t ap voye pou Ayiti, pou gouvènman Ayiti a, se kisa l t ap ye? Ah, kòm gouvènman Ayiti a p ap fè anyen, nou mande pou pèp ayisyen an menm, pèp ayisyen an menm ki pou leve kanpe pou chavire sistèm nan paske Ayiti pa ka rete konsa. Ok, nan moman n ap pale a la, èske Ayiti gen yon gouvènman ki stab oubyen li pa gen yon gouvèneman? Non, pa gen gouvènman estab, tout se menm, se yon bann rat do kale, nèg yo la ap peze pèp la, yo mete pye sou kou pèp la, yo p ap janm sòti nan sa yo ye a si yo pa leve kanpe. Ok, aktyèlman la, e gen moun ki di ke moun Ayiti pa ka mache, moun pa ka fè anyen, yo pa ka fonksyone, kòman w konprann sa? Ah, jan w wè l la, Ayiti se yon lanfè l ye, pa gen anyen ki ka fonksyone, anyen pa ka fonksyone nan peyi a, e poutèt sa mwen mande pou yo lock 'em up. Lè vakabon sa yo vin bò isi a, se pou leta ameriken, Kanada, Lafrans kòmanse mare yo e depòte fanmi yo al jwenn yo. Paske Ayiti pa kapab ankò. Sa vle di nou vin mande yon chans, nou mande yon chans pou Ayiti, yon ti souf pou Ayiti. Yes, nou mande yon souf pou Ayiti. Ou di ou se kòman? Jean Denis. Jean Denis. Jodi an la nou reyini avèk anpil moun, anpil moun ki soti nan diferan state. Ki kote nou ye la menm jodi an la? Nou nan Philadelphia, nan downtown Philadelphia, nan lavil Philadelphia nou ye. Ok, men egzakteman tout moun sa yo ki reyini la, nou se yon òganizasyon oubyen se kiyès nou ye menm? Nou plizyè, nou soti legliz, sa k soti legliz, Ayisyen konpetan, Ayisyen ki renmen peyi yo, nou tout rasanble la, n ap batay pou n soti Ayiti nan sa l ye la. Ok, bon, ebyen ou gen yon mesaj pou voye, ou di se, mesaj w ap voye pou Ayiti se kisa? E pou nèg rat do kale sa yo, nèg ki sou pouvwa yo, ki pa janm bay vag yo, nou vle pou pèp ayisyen leve kanpe, chavire sistèm nan, se sèl konsa n ap ka delivre peyi a, paske nèg sa yo, tout otan yo la, Ayiti p ap janm delivre. Ok, jodi a la nou te ansanm avèk Jean Denis, nou ansanm avèk Jean Denis, nou genyen Jean Denis ki genyen yon pannkat nan men l ki make aba stop corruption en Haiti, li genyen lock them up. Ou di lock them up la vle di? Arete vakabon. Arete vakabon, mare vakabon. E depòte madanm yo ak pitit yo al jwenn yo lan peyi lanfè a, paske yo kreye peyi a lanfè, yo dwe al jwenn lanfè a. Ou panse madanm yo avèk pitit yo pa konn sa k ap pase an Ayiti a? Yo pa konnen paske yo pa la, yo pa konnen e wòch lan dlo yo ye, yo pa konn doulè wòch lan solèy. Sa vle di madanm yo, pitit yo kache. Ok, madanm pitit yo kache nan Etazini, yo pa konn sa k ap pase an Ayiti. Yo pa konn anyen, yo just fè kòmsi yo pa konnen, yo tande, men yo pa kyè. Paske yo pa ap sibi sa k ap fèt yo la. Yo pa sibi sa k ap fèt la yo la. Men kòman nivo kidnaping nan ye an Ayiti nan moman la? Bon, nivo kidnaping nan, se kidnaping yo k ap fèt nan peyi Dayiti jodi a la. Se menm leta ki kreye bagay sa a pou yo ka kenbe pouvwa a konsa. E pa anyen. Men nou pa gen pwoblèm ak bandi ak sapat yo, paske bandi ak sapat yo, yo menm, se yo menm menm, se travay, ou konprann? Yo pa ba yo travay, yo pa ba yo anyen, se nèg yo k ap antre zam yo. Nou te gen pwoblèm ak bandi ak kravat nan peyi Dayiti. E nan jou ki pase yo la, nou tande genyen bandi yo ki fè yon kolabore, ki mete tèt yo ansanm, èske w okouran de sa? Wi, mwen okouran de sa ke je pèp Jenèv yo fon poze, yo fon alye, yo rete ansanm, e poutèt sa m ap mande, si nèg sa yo ki sou pouvwa a te vle sove peyi a, yo te ka fè ansanm tou pou yo te sove peyi a. Sela vle di, èske gouvèneman okouran de antant sa ke nèg yo fè la? Èske gouvènman antre yo menm tou yo fè yon antant? Ou konnen? Gouvènman p ap janm fè antant, paske yo pa vle pou peyi a janm soti nan sa yo ye la. Menm opozisyon yo, menm opozisyon yo, ou konprann? Lè yo t ap kouri dèyè prezidan Jovenel, ou pa wè opozisyon yo lè yo t ap kouri dèyè prezidan Jovenel, yo pa t ka met tèt ansanm pou yo sove peyi a. Ok, e ou di la jiska prezan ke mesye gouvèneman yo pa gen antant antre yo, pandan bandi yo aktyèlman antann yo pou yo fè sa yo gen pou yo fè. Non, mwen t ap pwone yon bagay ki rele rekonsilyasyon ak padon lan tout nivo nasyonal Dayiti. Ok. E m te di ke rekonsilyasyon ak padon lan tout nivo nasyonal Dayiti, paske Ayiti, peyi a gangsterize e politize, e m te di pou yo retounen ak konstitisyon 20 me 1805 amande, yo pa janm vle fè l. Nèg sa yo ap plede moute agoch, adwat, al lan tout peyi, angiz pou yo chita ansanm pou yo sove peyi a. Nèg yo pa vle sove peyi Dayiti. Sa vle di nèg yo pa gen enterè nan sove peyi a. Yo pa gen enterè nan sove peyi a, yo gen enterè nan fè milyon jan peyi a ye a e jan l bon pou yo. Nan egzateman w ap viv nan Pennsylvania, Philadelphia, ou se Ayisyen? Wi, 100 pou 100. 100 pou 100 Ayisyen. 100 pou 100 Ayisyen. Ou soti Ayiti? Wi, 100 pou 100 Ayisyen. Depi kilè ou soti Ayiti? Ou ta renmen retounen Ayiti? Depi 25 an deyò, but m toujou moute desann. Ou ta renmen retounen Ayiti pou al viv? M ta renmen tounen, m gentan fè kay, mwen fè tout bagay, m pa ka tounen paske bandi ak kravat kenbe peyi a an otaj. Ou pè pou yo pa kidnape, se pou rezon sa ou mande pou yo lock them up, mare tout vakabon ki anpeche Ayiti fonksyone. Wi. Se mesaj sa ou genyen? Wi. Ok, aba kòripsyon an Ayiti. Nou genyen Jean Delicte ki te ansanm avè nou ki t ap mande aba stop koripsyon nan peyi Dayiti. Nou genyen yon foul moun ki rasanble avèk yo lajounen jodi a la ki ap mande yon souf pou Ayiti, yon ti chans pou peyi a. Yo bezwen retounen lakay yo pou yo kapab fonksyone. Nou la, nou la. Mèsi. Bon, èske ti kras lajistis nou genyen an, kòm lajistis nou genyen lan peyi a gentan fèb deja, ti grenn jij ki vle rale de twa asasen, vòlè, gang ak kravat pou jije yo, e si pou yo kondane, kondane, depi w wè jij rele bandi ak kravat nan peyi Dayiti, premye bagay yo vini yo gon slogan, o se pèsekisyon politik. Depi jij rele asasen kriminèl gang ak kravat nan peyi Dayiti, vòlè peyi a, vann peyi a, depi w rele yo, o pèsekisyon politik. Ebyen, ti vakabon t gen zam nan men yo a, ebyen lè jij rele nou, lè jij mete manda dane dèyè nou, ebyen, nou mèt di pèsekisyon politik tou. Yon bann vòlè fin antre zam nan peyi a, touye moun nan peyi a, touye prezidan lan peyi a, touye vòlè kòb peyi a, asasine moun, antre zam nan peyi a, vòlè, fè tout deriv, vann gwo kontra, kou jij rele yo, pèsekisyon politik. Ebyen, ti bandi ak sapat ke nèg sa yo kreye lan peyi a, bandi ak sapat ke nèg sa yo bay zam pou touye pou yo, pou touye, mete ensekirite lan peyi a, ebyen, lè yo rele bandi ak sapat sa yo, osinon fè e mete manda dèyè nèg sa yo, ebyen nèg sa yo mèt di se e pèsekisyon politik, paske m wè peyi sa, polis politize, tout sektè alawonnbadè lan yon peyi politize, ebyen, nou mèt bay vag lan peyi sa, nou mèt bay vag. Paske jij pa ka jije nèg, ou mèt vòlè, bandi ak kravat mèt vòlè, fè tout deriv, fè tout tapaj lan yon peyi, pèsekisyon politik. Ebyen, jenn gason, jenn fanm k ap touye moun lan peyi sa, yo mèt di se pèsekisyon politik lè y ap ranmède yo tou. Paske peyi a se yon pak savann. Pako gen yon moun lan radyo, kit li se Bousta, kit li se Morvan, kit li se Theriel, kit li se Jimmy, kit li se Louko, Fouco, Lin, Louko, tout jounalis, kèlkeswa moun li ye yo, pako janm gen youn ki fè yon deklarasyon ki pou sove peyi Dayiti. Men tout chita dèyè radyo ap pale tenten. Pako janm gen yon moun, e yo pa janm kite m pase nan radyo paske m konnen m ap gaye wonn nan. M ap di bagay yo jan l ye. Paske Ayiti pa ka sove lan anyen. Li gen 2 chwa n ka sove Ayiti. 2 chwa sèlman. Tout nèg ou tande dèyè radyo yo, tande. Yo pito divize moun ak moun pase pou yo fè pèp sa a leve kanpe pou yo di pèp la chavire sistèm nan. Gade, tout nèg dèyè radyo sa yo, tout se pòs yo dèyè, tande frè m. Tout nèg yo, Theriel, Bousta, tout se pòs yo dèyè. Yo pa dèyè chavire sistèm sa a, paske menm si n voye Ariel, menm si n touye Ariel, menm si n touye André Michel, menm si Ariel ale, a, sistèm nan ap vin pi mal. Nou pa wè n touye prezidan Jovenel, nou touye mèt Dorval, nou touye tout kalite moun, sistèm nan menm jan. Gade, pa gen yon moun ki ka sove peyi sa. Pa gen okenn pati politik. Men lefèt nou wè konbyen pati politik ki gen, sa vle di, si gen 1000 pati politik, peyi a gentan divize an 1000 pati la. Sa vle di la, nou pa gen kote n ka sove peyi sa, se de jan. Rekonsilyasyon, amnesti total kapital. Si nou pa vle fè sa, kòm prezidan Rwanda a te di pèp li a, nou gen de chwa, swa nou gen sou kontinye touye youn a lòt tankou kanibal, oubyen rekonsilye, met tèt ansanm nou sove peyi a. Yo fè l e yo te sove peyi a. Aprè tout batay, kounye a Rwanda se yon bèl peyi. Mwen se Jean Delie e mwen di, nou gen de chwa pou n sove peyi sa a. Pa yon rekonsilyasyon, amnesti total kapital, kòmanse a zewo, oubyen pa yon revolisyon. Revolisyon an, pèp sa a, pèp krab sa a, pèp ki t ap di si Jovenel pa ale l ap mouri an, se pèp sa ki pou leve kanpe, ki pou di a yo bouke. Se poutèt sa mwen mande Busta, mwen mande tout nèg, pou n fè pèp sa a leve kanpe, m ap ba nou estrateji a. Se bloke tout transfè pou 3 mwa, 4 mwa. Bloke tout transfè, pa voye anyen Ayiti. N ap wè pèp ayisyen leve kanpe, y ap chavire sistèm nan, y ap mete moun. E moun y ap mete yo, se moun madanm yo, pitit yo, fanmi yo, mari yo ap viv Ayiti. Si w nèg bezwen al dirije peyi a, deside ak tout madanm ou, ak tout pitit ou, o tire e citizenship ou, o de jete citizenship ou nan lòt peyi a, desann Ayiti al dirije peyi a. Men si se pa sa, gade, nou mèt gade, nou mèt pale soti isi, jenerasyon sa pral fini, Bwa Kale pral pase pran nou tout, len pral touye lòt. Ou wè Bwa Kale sa, Bwa Kale sa rive sou Jovenel, li rive sou Jovenel Moïse, li rive sou Mèt Dorval, li rive sou tout kalite moun. Li rive sou Jean Baptiste, li rive sou tout moun. Bwa kale sa pa vle di mete dife sou moun sèlman non. Pa bal nenpòt jan w mouri Ayiti jodi a la, se pa bwa kale w mouri nenpòt sans lan. Sa vle di bwa kale sa, menm moun k ap achte manchèt, menm moun k ap di viv bwa kale, menm yo menm pa jwenn bwa kale. Si peyi sa rete konsa, tout timoun k ap leve, tout timoun ki pral leve la a nan nasyon sa la a, tout se ti gang y ap ye. E gon lè k ap vini, Tout moun ki lan peyi sa a, gen yon lè se zam y ap oblije gen lan men yo pou yo pete sou yon moun pou yo jwenn manje pou yo manje. Y ap kenbe w, gade, y ap annik wè w manje la, fonse sou w, yo pran l, yo manje. Paske peyi a pral tèlman rive lan yon dènye degre, se tout koukouj klere pou je. Depi kounye a nou wè se tout koukouj klere pou je yo. So sa vle di bagay yo gen pou pi mal. Si nou pa fè de chwa sa pou n sove Ayiti, nou p ap janm delivre. Se te frè nou Jean Delie branche a Pennsylvania mèsi anpil. Ou pale dò, ou pale dò. Yep, Ayisyen renmen sa. Emosyon. E jodi a la, si se yon Ayisyen ki te kanpe, ki te vle leve batay, w ap wè pi fò Ayisyen ou wè dèyè blan lan Okay la, yo pa t ap leve avè l. Kòm se yon blan, ou wè tout moun, anpil moun gentan kanpe dèyè l, y ap mache dèyè l. M konprann wi sa w vle di a. Men, e gade kòman nèg yo touye prezidan Jovenel. Gade kòman Ayisyen touye prezidan Jovenel. Li kanpe pou l batay pou pèp la, menm pèp ayisyen an manje l. Pèp sa a, m pa konnen. Yon moun ki mete fal yo devan al mouri pou pèp krab sa a, se yo t vle. Yon sèl bagay, de jan sèlman peyi a ka delivre. Pa yon rekonsilyasyon oubyen pa yon revolisyon. Men pou revolisyon sa fèt, se pèp sa pou devan, pou l al rale moun sa yo, mete yo atè pou yo plase moun y ap mete. E moun k ap dirije peyi a dwe ap viv Ayiti, madanm, pitit, mari yo dwe ap viv Ayiti. Sèl konsa n ka sove peyi Dayiti. Jan m toujou di l, pa gen okenn moun jodi a t ka vini ki antre nan sistèm sa la ki ka sove peyi Dayiti. Menm si Jezi de Nazarèt, ou wè mwen menm mwen di nou Jezi de Nazarèt ta desann sou tè sa l di w l ap delivre peyi sa, li gen de chwa sèlman, pa yon rekonsilyasyon oubyen pa yon revolisyon. E lè m di revolisyon, se pa pran de twa grenn moun al fè revolisyon. Si Jezi pran de twa grenn Ayisyen al fè revolisyon, rès Ayisyen yo ap manje l wi. Se pèp la. Menm foul moun ki t ap rele aba dèyè prezidan Jovenel, ki t ap di si Jovenel pa ale y ap mouri. Se menm foul katite moun sa t pou leve kanpe chavire sistèm nan. Lè m di chavire sistèm nan, ratibwaze sistèm nan. Jan w wè lè gang yo antre nan yon zòn, yo met dife, yo ratibwaze, se sèl konsa Bondye ka, Jezi ka desann, li ratibwaze sistèm nan. Pa kite okenn dechè sou pouvwa sa ankò. Kounye a, se konsa Jezi ka sove pèp ayisyen an. Men si Jezi vini, li pran de twa grenn moun, li di li pral tape nèg sou do men, pèp ayisyen ap manje l wi. Pèp ayisyen ap manje l e papa pèp ayisyen kòm se Jezi li ye, se yon gran wa li ye. Jezi e pèp ayisyen ap fè l moute lesyèl pa do al jwenn Bondye. Li pap janm tounen sou tè sa ankò. Gade, eleksyon pa eleksyon Ayiti pa pral okenn kote. Menm moun yo pral mete prezidan, senatè, depite, nenpòt sa w ap ye a, w ap antre nan sistèm nan, w ap kowonpi. Se yon sistèm ki pouri, ki sipoze kraze, otire, grate chodyè a nèt pou pa gen kras menm pou n sove nou. Gade, blan kou lanèj pou sèl konsa n ka sove peyi Dayiti. Men depi e moun ki antre la a, prezidan, senatè, minis, de, gade kòb yo pral fè nan koresyon y ap antre. Pa gen moun ki ka sove peyi sa a. Ou wè jodi a la, mwen di nou, si Ariel leve yon maten, li di, ti rès la se pou pèp la. Li kòmanse tape men sou, sou, e, tape boujwa sou do men, tape de twa nèg sou do men, jan w wè Jovenel t ap fè a. An verite, y ap peye pèp ayisyen pou rele aba dèyè Jovenel, e Jovenel ka, dèyè Ariel, Ariel ka menm rive mouri rapid. Si Ariel al tape men moun, al koupe kontra, al di ti rès pou pèp. Ok? Ariel te la lè yo touye prezidan Jovenel. Lè m di m te la, li te la, li t ap viv, li tande sa k pase. M pa di l te la lan prezans touye l non. M konnen nan pran bagay yo chanje l. Sa vle di li t ap viv sou tè a, li konnen kijan pèp sa te rayi prezidan Jovenel. E jodi a la, si ou wè, li pa pale, li pa tande, li pa wè. Kisa? Pèp la kwayèt. Kòmanse ale la, al kòmanse tape do men moun la pou wè. Si w wè, si w wè yo pa manje Ariel rapid. Ebyen, tout nèg k ap vin la, yo konn sa yo pral fè. Y ap vini, y ap plen pòch yo. Yo pa lan tape men sou do men moun, yo pa lan koupe kontra. Y ap plen pòch yo. Apre, y ale. Pase jou yo vini pou delivre peyi sa, si pèp sa pa leve kanpe pou delivre l avè yo, pa foure tèt ou, pèp ayisyen ap manje w. Jan m toujou di, depi pèp ayisyen pa leve kanpe pou l goumen, pou l sove pwòp tèt yo, kounye a pou yo pran moun y ap mete nan sistèm nan, pa pou di mete grenn moun nan pami lòt non, gade, ratibwaze sistèm nan, mete nouvo moun. E moun sa yo dwe ap viv Ayiti, madanm, pitit, mari, dwe ap viv Ayiti. Ou wè lan peyi Dayiti, tèlman nèg yo konnen peyi a son peyi ki an gagòt, son pak savann, tout kalite moun bezwen pouvwa. Jodi a, mwen m pa konn konbyen pati politik ki genyen. Men si yon moun gen sa k rele sans, si yon moun konn sa k rele sans, anvan w ta antre lan pati politik, Lan sistèm sa, premye bagay, poze tèt ou kesyon, kisa m pral fè? Èske m ka fè yon bagay? Paske pa gen moun ki ka antre nan sistèm sa ki fè, gade, pa gen moun ki ka antre nan sistèm sa ki ka fè anyen. W ap pami 10 grenn mango ki deja pouri. Si w betize, nèg yo manje w si w vini. Jan w wè yo manje Jovenel la, Jovenel e kraze l vin kraze sistèm nan, yo manje l wi. Gade, wè tout moun kap bezwen pouvwa la, dye sa ale al plen pòch nou, nou fini ok. E sèl sa nèg yo ka fè la. Tout moun, tout pati politik, tout lidè ou wè ki fou devan bann ki bezwen al pran pouvwa la, pòch yo yo bezwen al plen. Mwen menm Jan Deli, mwen di nou, ke Bondye tande m sou non manman m, pitit mwen, frè m, sè m, madanm mwen. Si m tap pran tèt peyi sa gade m pap pran l ni pa eleksyon ok sèl jan pou m ta pran tèt peyi sa pou m santi ke m pral fè yon bagay ke m pap anba konstitisyon 87 m pap anba blan blan pap ka di m anyen sèl pa yon revolisyon. Sèl pa yon revolisyon pou m ta pran l. Ke Bondye tande m. Sèl pa yon revolisyon pou m ta pran l. Paske mwen menm, peyi sa a, si se san ki pou koule pou m sove l, m ap sove l. Sèl pa yon revolisyon. Men, pou m fè revolisyon sa a, m pa pral foure tèt mwen devan m bay Ayisyen manje m. Ayisyen pa pral manje m. Fò m wè moun yo dakò, yo vle. Tande w ap pale de bwa kale. Si Ayisyen t ap fè bon bwa kale, Kolonbyen ki lan prizon yo pa t ap gentan manje yo? Premye kote pou yo t al lan prizon al manje. Ou pa wè de twa nèg yo te arete, yo pral mennen yo al jije, Ayisyen pran yo lan men polis yo manje yo. Menm jan tou si yo t ap fè, si pèp Ayisyen te vle soti nan sa yo te ye a, depi lè prezidan Jovenel te mouri, yo pa t ap gentan antre lan prizon penitansye nasyonal yo manje tout Kolonbyen sa yo. E lè sa w t ap wè Ayisyen bezwen delivre tèt yo vre wi. Ou Ayisyen vle delivre tèt ou, moun k al foure tèt yo la bay Ayisyen manje yo, zafè n gade yo wi. Tout moun ou tande di yo pral fè pati politik, tout moun ou wè nan pati politik, tout moun ou wè vle al nan eleksyon an verite, an verite, an verite, 7 fwa 77 fwa, tout se pòch yo yo pral plen. Nèg yo gentan konnen, yo dòmi, men Bondye, ou di w konn fè mirak. Chak grenn moun ki panse al fè milyon lan peyi Dayiti, touye tout. Paske jodi a la, nèg ou wè fou devan bann kal di w pa la, yo konnen yo pap ka fè. Yo konnen, yo konsyan ke yo pap ka fè anyen pou peyi a. E si tout nèg te bezwen sove peyi a, mete fòs nou, mete tout kouraj nou, mete fòs nou avèk Jan Deli, avèk moun ki vle batay pou n batay pou n sove peyi sa. Pa gen okenn moun, mwen di nou l, m di nou pa gen okenn pati politik, okenn moun ki ka pran pouvwa sa. Sèl fason w ka pran pouvwa sa pou soti Ayiti nan sa l ye la, se pa yon rekonsilyasyon. Aprè yon rekonsilyasyon, nenpòt moun ka dirije peyi a. Men, jan m wè bagay yo ye la, pap gen rekonsilyasyon. E Leta a ki sipoze bay rekonsilyasyon, amnisti total kapital, bagay sa, m wè l pap fèt. Sa, mesye Anel, m swete w tande vòys sa. Bagay sa, jan, depi dat n ap frape, n ap frape. Nèg yo a pito al chita Jamaica, y ap gaspiye kòb peyi a. Yo di m, ou vle di m nèg yo pa tande rekonsilyasyon ak padon, reyaktivasyon konstitisyon enperyal ayisyèn, yo pa tande Machanzini? Ebyen, yo tande Machanzini, yo, pawòl yo soti lan yon zòrèy, tonbe lan lòt zòrèy. Ebyen, m vle tout nèg mete fòs nou, mete grenn! Tout jenn gason, jenn fanm, mete grenn nan dada nou, ann leve kanpe pou n batay. Paske se sèl konsa. Fòk nou fè yon sèl dyalòg. Dyalòg la, men sa l ye. Se kanpe goumen pou n sove peyi a. Pou swadizan Leta nou, swadizan Kanada, Lafrans, Etazini, pèp ayisyen mele, m mèt di se nou menm tou, pou jan prezidan Jovenel mouri la, ou panse nèg sa yo ta fin touye prezidan Jovenel nan eta sa la, krabinen, maltrete, sakrifye pi mal ke Jezi, se sèl kouwòn pikan ak dlo piman yo pat bay prezidan Jovenel wi. Pat gen, pat gen fizi, yo pat bay Jezi kout bal. Men, nèg la ka, nèg, Jezi te ka sove, li pat vle, Jezi te ka sove anba kout, kout, tout bagay yo wi, men Jovenel pat gen chwa. Si Jovenel te ka sove, li tap sove tèt li wi. Lè l wè l ap pran kou wi. An pou jan nèg yo krabinen prezidan Jovenel la, nou panse nèg sa pral kite yon moun vin la, pa eleksyon, vin pran pouvwa, vin jije, vin kondane yo? Mesye o, nou genlè, nou genlè lan tenten n ap pase nan tèt nou. Nou janm chita nou reflechi konsa? An, pou nèg sa yo fin fè tout gwo krim sa, premye sitwayen yon nasyon, pou nèg yo manje l. Bon mwen menm Jan Deli m ta lan plas nèg sa yo, m ta fin manje yon prezidan, apre m tap vini m ta pral m te pral bay vag pou m vin ba nou pouvwa. M tap bay vag, Jan Deli tap ba nou vag pou m vin pran pouvwa, nou tap pase sou fyèl Jan Deli. Ebyen, moun sa yo, toutotan nou pa pase sou fyèl yo, pa gen okenn moun ki ka antre lan sistèm sa pou manje l. Ou wè jodi a la, nèg yo pran leson. Yo te kite ti nèg andeyò a te vin sot kote l soti pou l te kraze sistèm nan lanmen yo. Yo pap kite okenn moun vin la vin kraze sistèm sa lan men yo vwe. E bagay sa la, e pa yon jwèt piti l ye non. Se yon fondasyon pou n ta. Lè m tande moun ap pale de eleksyon, de chanje peyi Dayiti. Se poutèt sa, Nasyonzini di rekonsilyasyon ak padon, paske ak yon rekonsilyasyon, nou ka viv tankou moun. Nou pa bezwen fè san koule. Men, se Leta ki sipoze bay fè kon rekonsilyasyon. Se Leta ki dwe bay amnisti, men yo pa vle fè l. Paske nèg yo konnen, si yo bay amnesti, si yo bay, Leta etabli a gentan konnen kouman Ayisyen trèt. Si yo bay rekonsilyasyon, si yo bay amnesti, moun kounya la a, pral gen bagay legal ki pral fèt. Menm lè moun nan fin di wi, yo pap arete, yo pap kondane, yo pap jije yo. Demen si Bondye vle nèg la ka moute sou pouvwa, jan Delano te di w, li ka moute sou pouvwa, l di bon ou konn sa k pase, ban m al foumen sou Ariel Henry, ban m al foumen sou Youri, ban m al foumen l sou Nenel Cassy, sou André Michel, ban m al mare nèg yo. Menm lè w fin ba nèg yo amnesti wi. Nèg la ka chanje lide l li vin mare nèg an nèg yo gentan pase panse lwen konsa. Mwen kwè nèg yo tande rekonsilyasyon yo tande amnesti yo tande tout bagay sa yo, yo pa vle fè l. Paske yo konnen a nenpòt lè nou chanje sèl Jezi gran nèg gran mèt la k pa janm chanje lèzòm chanje nou ka chanje sou yo lè n chanje sou yo. Nou vin mare yo. Lè sa yo pap gen pouvwa lan men yo. Paske sonje, Ayisyen se bèt ki gen anpil ògèy. Yo ka voye ti grenn mayi, yo voye ti grenn mayi pou yo kenbe w. Kou yo kenbe w, kou yo bezwen pran w, yo voye ti grenn mayi. Anben, nèg sa yo ki deja konnen sa yo fè peyi sa a, yo gentan konnen se grenn mayi n ap voye ba yo pou n kenbe yo. Ebyen, afè rekonsilyasyon, afè amnesti a, nèg yo p ap bay li yo. Pou nèg yo ta bay amnesti, pou yo ta bay rekonsilyasyon, se menm yo menm ki pou ta ret nan sistèm nan. Pase si yo bay vag, a nenpòt lè moun ki vini an, ekip ki vini yo pral mare. Ebyen, la, m di nou sa pou n fè. Sa a nou gon lòt chwa kounye a, se revolisyon l ye tonton.